Kòmè, poukisa w pran ton mwen konsa? Woy. Manman. E ti bannann yo anba, e pa gen ka manje, mwen pa janm al gade yo pou mwen pitit. Antouka, m pral gade yo pou mwen, m pral gade pou m wè si gen ka manje. Paske m bezwen ti bannann pou m fè yon ti bouyon. M pral gade yo pou m wè si gen, si gen, m a vin dèyè, m a sèt m a bay e dèyè. Ebyen, gade pou mwen. E gen pafwa, lè gen bannann anba, gen pafwa, ou ka wè, m pa toujou konsa pou wè dèyè, ou pa vin, sa fè m gade pou m wè si yo la avan, epi aprè m a vin dèyè, m a sèt m bay dèyè. Ebyen, gade l. Dakò. Mezanmi, Jezi. M fin benyen, m poze m depoze m lakay la. Madanm nan oblije fè m vin anba isi a pou m fin gade ti bannann yo pou m wè kiyès nan ti bannann yo ki bon la pou m wè si m ka koupe. San si e la ti bannann sa li ka manje. M pap ka koupe kounya la. M va eseye la sa sou mwen an pita m va vin dèyè. M va vin dèyè ankò, m va di madanm nan konsa. Sa li bon paske ti bannann sa li ka manje. Kounya si m te gentan avè manchèt sou mwen la, m te gentan koupe avè l ankò. Antouka m ale lakay la, m al chanje rad sou mwen pou m vin dèyè ti bannann nan pou m pote ba madanm nan. Ay ay ay! Bon, cheri m wè ti bannann yo. Ou wè yo? Mwen men m kwè. Epi w. Non, m pa te gen anyen nan men m te ka koupe. Kounya m ap pran kouto la kounya m pral koupe. Ah ok, dakò. M byen ale nan legliz paske m bezwen fè ti bouyon an. Adje mesye! Mesye, wè se, wè se, tonnè! Sa genyen? Bon, e kot bannann, bon pou dat m ap toujou ak ti bannann sa la? Se pa sa m pa, se pa sa m pa ba konsa. Mwen pa ba, talè a m gade bannann yo, m wè de bannann. Kounya lè m rive, lè m rive ak sa, m ap koupe, m koupe bannann nan. M pa wè bannann non, m pa wè bannann yo non. On moman w al gade bannann yo la a, ou di m konsa bannann yo la ou vin dèyè kouto pou al koupe bannann nan. M pa bezwen wè non, m pa bezwen wè. Djodjo vòlè, ou pa bezwen wè djodjo vòlè, se djodjo k vòlè konsa nan zòn nan. Mwen m pa janm panse si djodjo te ka vòlè. Ou pa panse si te vòlè konsa tou non. Oh oh, gade ti gason. Hey, wè, wè, On timoun konsa. Pandan sa m ap vini la. Se yon bagay m fè, lè m pran kouto a, lè m pran kouto a, m pote nan pye bwa a, epi kouto a demache nan men m la. Jojo vòlè nan eta sa jojo gitan on moman ou di sa la wè de a bannann nan jojo gitan koupe genlè li te wè w. Sa te ka di yon timoun tankou jojo te ka vòlè nan eta sa. Genlè pandan se tan may gade bannann nan genlè misye te nan dezabiye li ta veye m genlè li ta veye m. Antouka cheri antouka m antre bay cheri a sou mwen m pa soti. Wè m ap soti m pa soti la. Depi m jwenn jojo se sa m vle m pa pè paske jojo m pa panse jojo te ka vòlè konsa. Jojo m nan eta sa. Lobito bon non fils. Misye pa rele m devan toujou non, sak pase? Hey! Sa misye. Sa gen? Jan bagay yo ye. M la wi, m la. M la. Poko mezanmi. M la. Yo di w m di w kèk bagay sou. Jojo, èske n te manje chale pou mwen? M pa konprann sa w di la Lobito. Èske n te manje chale pou mwen Jojo? M gen bannann mwen anba isi a la. Bannann pa ka rete. M pa wè timoun k ap kriye, k ap mache anba raje, pou di m te ka bay chodyè pè a mache anba raje, pou te ka fè manje anba raje a. M gen bannann mwen anba raje a la, yo pa ka rete. W ap mache koupe ti bannann, koupe tout sa gen nan raje a. Mwen menm wi. Èske se pitit mwen ye, w ap mache vòlò afè m konsa? Mwen menm k ap mache vòlè afè w, Lobiso. Se ou k ap mache vòlò afè m? Tou senpleman, se mwen te ou pa kontinye. Aprè la, ou va jwenn jou nan anba raje ankò, m ap koupe tèt w de bout. Lobiso, mwen menm, jan mwen awobe, mwen menm konn ap mache tankou m te vòlè. Anben oke. Mwen menm wi. Mwen kontinye mache vòlò. Kontinye mache vòlò. Bannann nan w ap mache koupe anba. Men gade bannann nan, m fin wè bannann nan, se vrèman gen lè se jou ta vle m. Kon fin deplase ou wè bannann nan, ou wè bannann nan. Kraze m Lobiso. Jodi a m wè zanmi nan Yasin. Sa w vle wi. Mwen m ap touye mwen menm wi. Anben se sa w di m ka mache kon M ap pran nou bouk kabrit. Anben la ok, n ap wè si nou te konn. Anben ok. Pa gen pwoblèm Lobiso. Kòm, Kontinye mache. Kòm se lakay ou m ta prale, ou gentan rete m nan wout. Lakay ou m ta prale. M retounen. Frekan kou lakay ou m ta prale. M retounen tann. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm Lobiso. M ap pran nou bouk kabrit, tande. Monchè, wè se sa w di m ka koupe tèt w la yon fwa. M ka koupe tèt w la yon fwa. Ou konn sa m peze deja. Ou konn sa m peze? Bon, ou tande misye kouman l ap ban m presyon ankò. Yon bagay mwen al ap ban m presyon ankò. Yon bagay mwen al ap ban m presyon. Bon, konsa m ap fè. Bon, m pa pral ankò. Bon, m ap retounen. M ap retounen. Pou m konnen si w ka manje, m ap retounen. M ap retounen. M ap retounen pou m konnen si w ka manje. Ka di konsa, li di m mwen menm ki vòlè. Sa gen menm? Nou panse? Sa w panse konsa menm? Monchè se Lobiso ka di malkadi a. Ki misye gen dwa di m vòlò bagay li, vòlò bannann. Lobiso wi. Mwen m konnen, mwen m konnen m pa janm vòlè nan bagay depi m la non menm. M pa kwè Lobiso t ap di yon bagay konsa menm. Lobiso konn ki nèg m pa kwè t ap di yon bagay konsa baz. Monchè, wè mwen menm jan m ap, kote m wè m prale la, se lakay yon amatè parèy mwen m prale. Li ban m yon pyès, li gade pyès m pa gen pou m rele dyab la pou m bay dyab la. M fè yon gwo bout kabrit. Pa dyòlè m ap ba w non. M ap tiye misye. Lò se lanmò a di mesye, mesye pou t ap fè. Lobinson, Lobinson menm ki di ou vòlè menm? Wi, monchè, m pa prete. M ale. M ale, misye radi mal ka di twòp. Mezanmi. Lobinson pa wè avèk ki nèg li rankontre la non. On jojo, on jojo ki ka tchwe misye kote l kanpe la. Lobinson a di misye fò l ka pouse. Non. Antouka, ban m ale papa. Jan m avè Lobinson byen mesye, kounya l ape di mwen menm vòlè, vòlè vye bannann mwen menm, vye bagay sa yo anba a, Lobinson wè m gen bagay sa yo anba a, pou m ay vòlè vye bannann li dèyè a. Pa gen pwoblèm. M pa t ap fè misye anyen non. Pou mo vòlè a li di m nan, m ap tire m ap fè yon bout kabrit. M pral nan dyab la la. Kounya la, kounya la mwen menm m konnen m gen dyab dèyè do m. Ok, pa gen pwoblèm. Tout l pa vini. M pa konprann granmoun sa menm. Kounya la li soti, li pa Pa frekan, m pa wè moun la. Ah ok. Bonswa madam Solo. Oh bonswa Jojo, kòman ou ye? Ki aktivite ou ye? M pa pli mal non, gras a Dye ou menm. Pou w ap vini la tout move san. Men son derespektan Lobinson fè m. Oh. Ou wè kijan m ak Lobinson ye? Lobinson di m ki fè on derespektan. On derespektan misye fè m. Jan Lobinson pa konn nan koze moun. Misye a mache di m vòlè. Ou ak Lobinson byen la. Kote w vin la? Paske m deja konnen se te vòlè ki ye pou prete m yonn nan de materyèl. M ap fè misye tounen yon bout kabrit dewounal. San pran tan. Li pa gen pwoblèm. Bon, ou konnen Sodo pa la, kòm mwen m abitye demere se menm nan. Wi, wi, wi. Bon, m al pran l pou ou. Wi, fè sa pou mwen silvouplè, paske m santi sa fè m mal. M ap fè misye. Men, sa l konn travay avè l ki fè bèy tounen bèt la, se annik de mouchwa ansanm avèk. Wi, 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 se yo menm. Wi, se yo menm, se yo menm. Ok. M ap fè misye rete frekan. Men li. Ok, ok. Ou wè jan m ba ou l la? Wi. M pa bezwen nan fòs. Li deja konnen w. Ou konn ale nan sèvis la. Wi, m konn ale nan sèvis kote a deja. Men ou konnen men li. Ebyen ok, mèsi anpil. Ok, m ap vini. Dakò. Ok. Mezanmi. Oh, kounye a Lobinson ki nan tout bagay sa. Bon, m ate papa. Kounye a lè li fè tounen kabrit la byen ban m moso vyann. Papa. Ban m vire byen. Pou m di sa m ap di a. Atansyon papa. Kote solèy leve, kote solèy kouche. Lè m te pase kondisyon avè w, ou di m depi se moun ki fè m derespektan, vin kote w. Pou kapab ban mwen solisyon. Jodi a menm, m gon patnè m te alèz avè papa. Ou tande papa m lan? Misye di m vòlè bannann li. M bezwen fè misye peye djòl li. M fè pou fè misye tounen yon bout kabrit. De gwo kòn, yon gwo bout kabrit ki bezwen misye tounen. Paske misye frekan. M ap adrese w, m ap rele misye. Misye rele Lobiso. Lobiso! M ap adrese. Aprè 3 kout mouchwa pou fè misye pale. Ou tande papa m? Lobiso! 1. Lobiso! 2. Mwen deja fè vini. Mwen deja sakrifye. Beni mouchwa pou mwen. Depi m fè yon kout mouchwa sou yon moun, bèt la m di li tounen, se li ki tounen. M pral fè kout mouchwa la dewonabe la, menm kote a, pap pap, san manti. Pou fè tounen kabrit a ban m. Mèsi anpil. Men papa, m pa t mande w lè ak bwa nan kou w. Mwen gen yon gwo bwa nan kou m wi. An kòm tou m konnen misye se yon nèg frajil li ye. Bon papa, m di w mèsi. M ap tou pase mouchwa dè kou l. Ok. Bon. Depi misye pa pale, m pral vann li lavil la. Anba lavil. Ok. Frekan. M ap fè w, m ap fè w, m ap fè nou aprann respekte moun. Pa trete moun vòlè. San nou pa t wè moun nan, nou pa dwa ap mache di moun vòlè. Fò w pran egzanp la, tande. Pa janm mache di moun vòlè ankò.